Bonjour à nous toutes, se zanmi w Cassie, Bondye beni w. Jodi a mwen vle pataje ak nou 3 sijè. M pa mande pou tout moun aksepte sa ke m pral di la, e si ke ou aksepte l tou, Bondye beni w. Mwen te pale sou kèk nan yo deja, men genyen moun ki konsène. Alò, m ap reprann sa ke m te di an e ajoute plis pou kapab konprann. Se nòmal, ou ka poze de kesyon. M la, m ap reponn. Ok, premye bagay lan se raze. Gen moun ki di, fanm dwe raze, si ke w pa raze, sa se salòp. Gen lòt fanm menm ki di, lè ke w pa raze, li pèmèt vajen an genyen movèz odè. I don't think so. Nòmalman, chak twou ki nan kò a, se yon tinèl, ok? Se yon tinèl ki pou degaje sa k pa bon nan kò a pou mete l deyò. An nou pran egzanp zòrèy ou. Fòk ou netwaye zòrèy ou, pa vre? Paske l genyen de bagay k ap sot ladan l. Kote l sòti? Andedan kò a. Bouch ou, zye w, nen w, of course, vajen an e anis lan, fòk ou netwaye yo avèk anpil atansyon e pridans, pa vre? So, ou pa ka di m ke si w pa raze, l ap kite movèz odè nan vajen an, se pa vre. Ou te deja neglijan, ou te deja pa pwòp, se nòmal. E ou mèt te raze jouk ou raze ankò, sa pa ka anpeche vajen an bay movèz odè, paske depi w neglijan, se nòmal pou sa fèt. Bondye kreye mwen menm avè w byen, san erè. An nou pran egzanp sou tèt nou. Gade cheve nou. Nou pa ta sipoze mete fo cheve, nou pa ta sipoze mete koulè nan cheve nou, e nou pa ta sipoze koupe cheve nou. Mwen menm mwen fè tou lè 3. E se sa k fè m vin di w yo pa bon. Bondye pa pran plezi nan sa. Ou derespekte Bondye lè w ap korije Bondye. Pa vre? So, lè ke w pran yon razwa, ou chita w ap pede raze kò w, èske plim yo pa repouse? Egzakteman. Sa k fè ke yo repouse, se yon fè natirèl. Ok? So, ou pa ka chita w ap pran plezi pou w ap rache tout plim devan w, pretan ke yo pa bon, yo annuiye w. Tout sa Bondye fè w ak yo, yo itil kò a, yo bon pou ou. So, ou pa ka ap korije Bondye. Tout sa ki nan kò a, yo itil kò a, yo la pou yon rezon. Gen fanm ki fè l pou fè plezi a gason. Gen fanm ki fè l paske yo panse ke se sa ki bon, e poutan se pa vre. M vin di w jodi a, ou menm k ap sèvi Bondye, kite kò w an pè. Li ta pi bon si w preche levanjil, ede lòt yo pou yo wè verite a, olye pou w ap pede kòche kò w. Ou pral mache retire tout plim ki sou kò w pou w tonbe feblès pou yon gason, e sepandan gason sa ka fè w kriye demen. Yon nèg ki renmen w pran w pou sa w ye. Èske w tande? Yon nèg ki renmen w pran w jan w ye a, li ede w pou konprann men li pa ede w pou tonbe. Sa vle di anba bra w, kite plim yo an repo. Devan w, kite plim yo an repo. Gen fanm ki renmen mete pantalon sere. Yo mete tout kalite kilòt. Epi nou nan rapò seksyèl, gen nan nou ki sèvi ak plizyè prezèvatif. Tout sa ka koz ou fè enfeksyon. Tout sa ka koz ou malad. Gen fi pou yo fè twalèt yo, se pou yo met klowòks, se pou yo met digo, se pou yo mete tout kalite vinèg, se pou yo mete tout kalite dlo. Of course w ap malad. Etanke kretyen, ou pa bezwen fè tout bagay sa yo. Se kretyen w ye, w ap fè twalèt ou, priye sou dlo a, epi w fè twalèt ou. Pran san w, netwaye kò w, ou pa bezwen mete twòp bagay nan dlo, epi ou pa bezwen ap antre tout men w nan vajen an, li pa bon, se pa sante. Gen fi yo mete sitwon, yo mete sèl, yo mete, epi yon vyann w ap tranpe. Li pa fè sans, w ap gate kò w. Ou konprann? Kenbe kò w pwòp, fè twalèt ou nòmalman, epi abiye desan san ke kò w pa bezwen toufe. Gen nan nou k ap mete pantalon sere, n ap pran tout kalite kilòt, n ap mete sou nou, bagay sa yo bay enfeksyon. So pa chita blame plim yo, paske yo la pou yon rezon. E ou menm tou k ap raze, si w pa sispann vin di w, ou ka rate syèl. Paske ou pa ka ap korije Bondye. Dezyèmman, moun k ap mete, ki fè dread yo. Ti zanmi an te ekri m, li ta renmen pou m te pale sou sa. Zanmi m, Bondye kreye w a cheve w nòmal. Kite li nòmal. Piga ou mete koulè, pa mete fo cheve, ni pa koupe yo. E mwen menm m fè tou lè 3. M ap di l ankò. So, li pa bon. So, lè ke w pran cheve w, ou vire l, ou trese l, ou fè l long, ou adore yon dyab. M pa sonje non l. M ap chache, m gen pou m tande videyo a pou m kapab tounen a non an pou ou. So, ou adore vye dyab sa, kote ke ou pran cheve w fè l tounen yon kòd, yon pakèt bann ti kòd. E istwa sa soti lwen. Chak kòd sa yo reprezante tankou yon sèpan. Li pa bèl. Etanke fi, ou dwe lave cheve w nòmalman, paske cheve a ou mete pomad ladan l, epi gen bagay nan air la k atache avèk cheve a, ou dwe lave tèt ou, byen lave cheve a. Etanke fi kretyèn, ou pa ka chita devan masisi, madivin, devan nenpòt moun ki pou fè cheve w pou ou. Paske zanmi m, lè moun nan gen lwa, kisa yo di? Ah, lwa sa danse nan tèt entèl. Konsa tou, Sentespri a, kò a se pou li l ye. So, lè w chita w ap pede mete fo cheve, w ap koupe cheve w, w ap pede mete pèmanant, w ap pede fè yon pakèt bann tenten nan cheve w, ou pa respekte kò a ki se tanp Sentespri a. E zanmi m lè w natirèl li byen w alèz. Ou pa ka chita ap pede esklav lavi zanmi m. Li pa fè sans ou chita ap pede mete pil bagay nan tèt ou epi madivin nan son lwa k dejwe l, masisi a son lwa k dejwe l, kounye a se yo k ap fè cheve w. Come on! Li pa bon. So li enpòtan pou kenbe kò a pwòp. Li enpòtan pou lave cheve a. Li enpòtan zanmi m pou respekte kò a paske daprè labib kò se tanp Sentespri ke li ye ou pa ka fè sa w vle ak li. Èske w konprann? M espere sa. Ok, twazyèm bagay, sèks. Gen kretyen, se nan bouch yo kretyen. Yo fin preche, y al nan fònikasyon. Yo fin preche, y al nan adiltè. Yo fè tout kalite voksal. Genyen menm se fanm parèy yo yo pran, konsa tou gen se gason parèy yo. Bagay sa yo pa bon zanmi m. Ou poko marye, priye Bondye pou l ba w yon moun pou w marye. Ou gen madanm ou, pou kèlkeswa pwoblèm nan, ou pa renmen l, ou pa ka fonksyone avè l, mande Bondye pou l fè w renmen madanm ou. Paske ou pa t marye pou de twazan, ni pou kat senkan, ou te marye pou tout tan. Sa vle di madanm ou ta dwe toujou fè w plezi. E etanke kretyen, ou deja konnen fè sèks si ke w poko marye se yon peche l ye. Ou pa ka chita ap fè l. Ou derespekte non sèlman Bondye e kò w ki se tanp Sentespri a. E zanmi m, lè w kite kò sa mennen w, l ap mennen w kote ke pou w rate syèl ki se lanfè a. Ok? Ban m di w yon ti bagay. Ou gon mennaj, li twouve w bèl ase pou l fè sèks avè w. Li twouve w bèl ase pou w ap pede bourike pou li, men li pa ka mete yon bag nan dwèt ou. O li twò, o nou twò jèn ou ankò li bonè ann pran tan nou, men w ap pede kouche moun nan maten midi swa. Men non, si l twò bonè pou marye avè m, li twò bonè tou pou nou fè sèks. Yon bagay ki senp. Gen gason an cheri, tout bèl l ap di w bèl la, se pou l wè sa k nan pakej ou. Se pou l goute kenèp la. Kou l fini, l ap jete w atè. Li p ap menm fin souse tout kenèp la paske ou pa gen gou pou li. E ban m di w yon ti bagay. Lè ke w derespekte Bondye, ou pa fè volonte Bondye, se Satan ou bay glwa. E Satan li menm, li pa konn fè sa ki byen. Ou tande sa m di w? Defwa ou konn mete w bèl, ou mete w anfòm pou al soti ak yon nèg, epi rive w rive doub 6 mouri nan men w, ou choute balon, non sèlman l soti deyò epi w tonbe sou dèyè. Ou konn fin fè w tèlman bèl, cheve toupatou, gade makiyaj, ou met dènye mak pafen sou ou. Ou pral kontre avèk nèg la pou ba l tiz, epi nèg la rive podyab, depi anvan fim nan kòmanse, nèg la tonbe. Sa k fè sa? E dèfwa moun nan konn byen anvi w, li byen renmen w, aprè 2 3 jou, se voicemail li ki reponn a apèl ou. Sa k fè sa? Ou pa kanpe sou anyen paske ou te dezobeyi Bondye. Se sa k fè li enpòtan pou fè sa Bondye mande, li enpòtan pou respekte kò w, li pa fè sans pou se kretyen bouch ou k ap di tou jwaye benisson Letènèl nan peni yon gason. Zanmi m, peni ak vajen an, yo fèt sou menm baz. Yo la pou ede lòt. Ou menm ki marye, peni mari w, se nan vajen an pou l rete, vajen an se anfas peni an pou l rete. Ou pa ka pran tèt ou pou ap bese l. Tout sa k dwe anlè dwe ret anlè, tout sa k atè dwe ret atè. Lè w pran sa k dwe anlè pou mete l atè, s on derespektan. Se gason w ye, maître de la maison, ou ta sipoze yon bon gid, ou pran bouch ou mete l nan vajen yon fi kote san ap sòti, kote gen lòt bagay k ap sòti paske kò fi a fonksyone e lè l fonksyone, tout bagay yo se anba yo sòti. E gen fi zanmi m ki neglijan, gen fi se lè y ap sòti ak yon moun yo pran swen kò yo, ou pa ka fè sa. I don't care si nou kontan, si nou pa kontan, se verite fòk sekrè a sòti, se fi m ye, se nòmal pou m di non a tout sa fanm a fè ki pa bon, a tout bagay ki pa bon n ap fè ak kò nou, etanke kretyèn nou dwe pale laverite, etanke fanm mezanmi, bouch ou pa dwe nan peni yon gason, e yon gason bouch ou pa dwe nan vajen yon fi, li pa pwòp, anis lan tou prè vajen an zanmi m, gen bagay ou pa fè, li pa bèl. Madanm ou se bote w, madanm ou se anvi w, ou ta sèlman jis gade l ou gentan satisfè paske madanm ou se sa ke w renmen an, se pa lè w pandje l kon kabrit pou w satisfè, e pa lè w fè l tounen bèf pou w satisfè, se pa lè w fè l tounen chyen sou kabann nan pou w satisfè, tout sa yo se fòm bagay satanik yo ye, yo pa bon. Ou dwe gade madanm ou pou satisfè, paske se madanm ou li ye, ok, ou dwe karese madanm ou, ou dwe pran swen madanm ou, ou dwe renmen madanm ou, ancheri madanm ou, ou pa dwe ap pandje l tankou se bèt, gen fi a depi l fin fè sèks se tankou moun ki pran kouran cheve l kanpe, gen gason depi l fin fè sèks tankou se moun dyab t ap kouri dèyè l, li swe l pa ka kanpe l fèb, pou ki rezon tout bagay sa yo? E sepandan sèks la se pou ou menm ki marye a madanm ou, ou gen mari w, se pou sa l la, l pa la pou moun ki fiyanse ni l pa la pou moun ki poko marye. Sèks la pou yon fi ak yon gason ki marye nan bon kondisyon. Pase gen moun ki marye pou rezidans ki pa bon, gen moun ki marye ak mari yon moun ki deja marye ki pa bon. Bagay sa yo zanmi m fòk nou priye pou zye nou kapab louvri paske sa m ap di a m konnen l e m tande l nan bouch moun ki konvèti, ki di ke l pa bon. Sa vle di m tande yo, m konnen sa y ap di an, paske lè ke moun nan ap pale de yon bagay ke li menm li te viv, fòk ou ka santi nan ou menm gon verite ladan l, paske se imen nou ye, nou dwe gen verite a nan nou menm. Zanmi m, li pa bon pou nan fè ti bèf. Li pa bon, ti bèf pa bon etan ke kretyen ou pa ka kite yon gason ap ejakile nan bouch ou, etan ke gason ou pa ka kite fi ap swente nan bouch ou, ou pa ka di m yon gason pou pran madanm ou pou metel kanpe nan yon tankou se yon pon wap doup doup li pa bon. Bagay sa yo pa bon zanmim, se kretyen w ye, si yon moun nan mond lan fèl, m ka konprann yo pa gen limyè yo nan fè nwa, men ou menm kap tande la pawòl kap priye Bondye dwe li menm pran plezi nan kòw, ou pa ka ap mete salte sou kòw konsa, kò se tanp sentespri ke li ye, fòk Bondye wè kò a pwòp poul pran plezil, poul sèvi avèw pou ka ramne lèzam pèdi pi prè. Ou mèt joure a fèt gade w. Sa pa fè m anyen, sa pa deranje m. Li pa fè sans pou gen madanm ou pou pran 3 dwèt pou ap pede penetre nan vajen madanm ou ki pa bon epi anba zong nou dèfwa li sal, l ap mennen enfeksyon nan vajen moun nan. Gon jan pou nou konpòte nou ak madanm nou, ak mari nou. Li pa fè sans w ap kouche madanm ou nan dèyè, li pa fè sans sa se mouvman masisi. Li pa fè sans. Sèks la pou sèlman 2 moun, yon fi yon gason ki marye nan bon kondisyon. Li pa la pou fanm a fanm, li pa la pou gason a gason, ou menm ki poko marye, ki poko gen mari ou, ki poko gen madanm ou, ou pa ka fè l. Ou mèt te fiyanse, ou pa ka fè l. Se peche li ye, se sa m di w, se peche li ye. Ok, ankò yn fwa, kite cheve nou natirèl, pa mete pèmanant, pa mete pil vye pwodwi, piga w fè dread, piga w fè penyen 2 dwèt, piga w penyen zigzak ni ti kouri, ou ka penyen 3 dwèt. Ok, apre sa mezanmi retire makiyaj yo, retire bijou yo, se kretyen nou ye, parèt natirèl, Bondye te fè w natirèl, rete natirèl. Se te Cassy, Bondye beni nou.